Bonjou tout moun, men tit k ap fè aktyalite pou semèn sa a soti 27 jen pou rive 3 jiyè 2026 ki wòl Risk Pwojè ap prezante nou. Semèn sa a, Tribinal Siprèm Etazini an pwoteje dwa sitwayènte pou timoun ki fèt Ozetazini. Arestasyon imigran yo ogmante anpil atravè peyi a. Iowa chanje règ sou benefis manje food stamp. Lidè yo prezante diferan vizyon pandan selebrasyon 250 tyèm anivèsè Etazini an. Lagè a kontinye nan Ikrèn epi n ap fini ak yon istwa lokal nan Waterloo sou yon imigran ki te vin sitwayen ameriken pandan li t ap sèvi nan lame epi kounye a sèvi sou konsèy vil la. Pi gwo nouvèl sou imigrasyon semèn sa a, yon desizyon enpòtan Tribinal Siprèm Etazini an sou sitwayènte pa nesans, yo rele birthright citizenship. Tribinal la deside ke timoun ki fèt sou tè Etazini kontinye rete sitwayen ameriken, menm si paran yo pa gen papye, oswa yo gen yon stati imigrasyon tanporè. Desizyon sa a anpeche administrasyon Trump la mete fen an aplikasyon yon lòd egzekitif ki t ap chanje règ sa a, ki egziste depi anpil ane. Yon lòt gwo nouvèl sou imigrasyon konsène pwoteksyon tanporè nou rele tps la. Semèn pase a, Tribinal Siprèm nan te pèmèt administrasyon Trump la kontinye pwosesis pou met fen nan tps pou anpil Ayisyen ak Siryen. Semèn sa a, anpil kominote ap kòmanse konprann desizyon sa a. Sa ki vle di pou fanmi yo. Youn nan egzanp yo se Springfield, Ohio, kote dè milye Ayisyen ede relanse ekonomi lokal la lè yo travay nan faktori, depo, lopital ak biznis. Anpil ladan yo achte kay, rantre nan legliz epi leve fanmi yo nan vil sa a. Kounye a, lidè lokal yo di anpil moun pèdi tps yo. Sa ka fè mal ni pou fanmi imigran yo, ni pou ekonomi kominote a ki depann sou travayè yo. Aksyon lapolis imigrasyon yo ogmante anpil tou semèn sa a. Dapre Associated Press, ICE, ajans ki fè respekte lwa imigrasyon yo arete anviwon 10,000 moun pandan 5 dènye jou nan mwad jen an. Sa vle di anviwon 2,000 arestasyon chak jou. Se gwo ogmantasyon konpare ak kòmansman ane a. Rapò yo ogmante tou plis moun ap rete nan sant detansyon imigrasyon pandan operasyon yo kontinye atravè peyi a. Depatman Sekirite Enteryè Etazini, DHS, finalize tou nouvo règ sou enskripsyon pou kèk sitwayen etranje. Anpil imigran deja satisfè egzijans sa yo paske yo gen dokiman tankou kat rezidans pèmanan, pèmi travay, fòm I-94, oswa yo deja gen aplikasyon imigrasyon ki kalifye ann atant, men fanmi yo ta dwe verifye dokiman yo, espesyalman lè yon timoun rive gen 14 an. Paske lòt egzijans yo enskripsyon ka aplike, gen tou rapèl enpòtan pou moun k ap tann kat rezidans pèmanan oswa green card, viza bilten pou mwa jiyè, ansanm ak nouvo gid USCIS yo, fè dat yo vin trè enpòtan. Nan kèk kategori fanmi, kategori travay, pwogrè yo ka retounen dèyè oswa vin pa disponib si limit anyèl viza yo rive. Si w ap prepare pou fè demann ajisteman estati w, asire w ke w verifye tou de viza bilten Depatman Deta a, ansanm ak tablo USCIS ki montre ki dat yo aksepte aplikasyon w anvan w voye dokiman w yo. Voye dokiman w yo twò bonè oswa twò ta kapab lakòz reta. Kounye a, ann gade ansanm. Fanmi Iowa ki itilize benefis manje yo pral remake yon gwo chanjman. Nan kòmansman ane a, Iowa te limite itilizasyon food stamp lan pou achte kèk manje tankou bwason gazez, sirèt ak kèk bwason ki gen anpil sik, anba yon otorizasyon espesyal gouvènman federal la te bay eta a. Semèn sa a, Depatman Agrikilti Etazini anile otorizasyon espesyal sa a. Kòm rezilta, benefis food stamp yo kapab ankò sèvi pou achte tout manje ki otorize anba règ federal la, ki te toujou egziste avan. Kounye a, ann gade kèk nouvèl federal pandan Etazini t ap selebre 250 tyèm anivèsè li. Fondasyon peyi a semèn sa a, Ameriken yo te tande diferan vizyon sou avni peyi a. Prezidan Trump te pale nan Mount Rushmore, li te mete aksan sou grandè Etazini epi li avèti ke kominis se yon menas k ap grandi. Nan vil New York, Majistra Noam. Zohran Mamdani te pale sou istwa Etazini kòm yon peyi ki fòme pa imigran, epi li te ankouraje peyi a kontinye viv dapre prensip ki te gide fondasyon li. De diskou yo montre divizyon politik anpil Ameriken kontinye wè atravè peyi a. Kounye a, ann gade nouvèl militè. Konba yo kontinye nan Ikrèn. Larisi lanse yon lòt gwo atak sou kapital la, Kyèv, ki lakòz plis lanmò ak plis destriksyon. Ikrèn tou fè atak andedan Larisi. Lidè entènasyonal yo kontinye mande lapè, men pa gen okenn siy ki montre lagè a pral fini talè. Isit Ozetazini, administrasyon Trump la kontinye ogmante sekirite sou fwontyè sid peyi a. Anplis konstwi plis seksyon miray sou fwontyè a, gouvènman an ap enstale nouvo teknoloji siveyans tankou kamera, detektè mouvman ak sistèm entèlijans atifisyèl ki ede detekte mouvman bò fwontyè a. Responsab yo di teknoloji sa yo pral amelyore sekirite fwontyè a pandan kèk moun kritike pwogram nan paske yo pè li ogmante siveyans sou moun epi li ka afekte vi prive yo. Nou fini semèn sa a ak istwa kominotè a. Pap Leon 14 pase yon pati nan wikenn jou endepandans la sou zile Lampedusa, ann Itali. Se youn nan kote anpil imigran rive apre yo fin travèse lanmè Meditèrane a nan vwayaj ki trè danjere. Li te priye pou moun ki pèdi lavi yo pandan y ap chèche yon kote ki an sekirite. Li te raple Ewòp ak Etazini ke resevwa ak pwoteje migran yo se yon fason pou respekte diyite chak moun. Li te remèsye tou kominote lokal yo ki kontinye ede fanmi ki nan bezwen yo. Pou anpil fanmi imigran, vizit la te sèvi kòm yon rapèl ke lavi yo ak eksperyans yo toujou gen anpil valè pou moun atravè lemonn. Finalman, nou fini ak istwa lokal ki soti Waterloo. Hector Salamanca Arroyo te rive Iowa soti Meksik lè l te piti anpil, pandan l t ap sèvi nan Gad Nasyonal Iowa a, yon depatman militè ann Afrik. Li te konplete pwosesis pou l vin sitwayen ameriken. Jodi a, li se premye manm Latino ki sèvi sou konsèy vil la Waterloo. Li di, pou li, yon bon sitwayen ameriken se sèvi vwazen w, patisipe nan lavi kominote w epi ede lòt moun. Mèsi, sa se te tit prensipal yo ke Walgrace Projet t ap pataje avèk nou. N ap mande w kontinye swiv, abòne ak paj la pou pa rate okenn nan videyo Walgrace Projet yo.